Pandan m ap sot travay la, m tonbe sou yon videyo Dibango. M wè kote Dibango kouche sou kabann lopital. Nou sonje m te fè yon videyo, m te di Dibango pa gen bon antouraj. Nou sonje m te di sa? Nou sonje m te fè yon videyo, m te di depi se moun ki nan touraj Dibango youn pa zanmi m. Jodi a Dibango sou kabann lopital, ou pap konprann se antouraj Dibango yo ki mete l la. Premye bagay ou pral di, ou pral di se moun k ap kritike Dibango, se moun k ap pale Dibango mal ki fè efè sou Dibango. Dibango pa ka pran frap sa yo epi li tonbe. L al lopital. Premye bagay ou pral di. Men ou pap gade antouraj Dibango yo ki pa bon.